Tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Guy Wewe. Mwen vin fè yon ti pale avè nou jodi a sou enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo depi 24 è ki pase yo, kòmkwa m ta fè yon deklarasyon ke mwen trete moun k ap fè pi piti 40 000 dola nan peyi etranje kòm pòv. Deja se yon endividi ki monte sou entènèt la, ki ekri enfòmasyon an. Mwen te vle pote vrè enfòmasyon an pou nou. Oubyen fè nou konnen vrè koze a. Nan sa misye ekri a, depi nan premye fraz la, misye fè fot. Dezyèmman, misye retire diskisyon ke mwen t ap fè avèk Leroy Woodnave la nan kontèks li. Kisa misye ekri? Nan yon live Guy Wewe fè yè swa, an palan de samdi swa ak Leroy Woodnave, li di nenpòt, la a m oblije pridan e pran prekosyon sou tout mo misye di yo. Li di nenpòt Ayisyen k ap viv nan peyi etranje k ap fè 40 000 dola pa ane, se pòv Ayisyen sa a ye. Mwen kanpe. Plen Ayisyen k ap viv nan peyi etranje. Gen Ayisyen Chili, gen Ayisyen Kanada, gen Ayisyen Lafrans, gen Ayisyen Brezil, gen Ayisyen Ozetazini. E nou konnen ke revni pa abitan yon peyi depann de pwodui enteryè brit peyi a, de nivo peyi a. Donk chak peyi gen nivo pa yo. Nou tande m ase souvan, men t ap ilojik pou m trete tout Ayisyen k ap viv nan peyi etranje, menm petèt sa k ap viv Sendomeng, sa k ap viv Chili, sa k ap viv Brezil, sa k ap viv Kanada, si yo fè 40 000 dola pi piti pa ane, yo se pòv. E misye kontinye pou l pran pozisyon pèsonèl pa rapò a sa mwen te deklare a. Ban m eksplike nou kontèks konvèsasyon an. Kontèks konvèsasyon an, se yon konvèsasyon ke mwen fè nan emisyon m avèk Leroy, nou t ap pale de revni pa abitan oubyen revni yon moun Ozetazini. Ozetazini, genyen 3 nivo. Genyen lower income, genyen middle income, epi genyen moun ki nan dènye nivo yo. Men Leta oubyen state yo, yo kategorize yo an fonksyon. La ankò, diferans lan fèt. Li fèt an fonksyon de fonksyonman ekonomik state la. Mwen itilize yon tèm jodi a ki fè anpil moun fache. Mwen se yon Ayisyen, m ap viv ann Ayiti, mwen itilize mo pòv la pou pale de sa. Mwen di egzakteman sa e m pral fè n tande l e wè l an menm tan. M pa vin la. Afè moun pa enterese m. M pa pral tcheke afè moun. Sa pa enterese m. Mwen menm se sa m konnen. Mwen konn revni moun yo konsidere kòm klas mwayèn Lèzetazini. M konn ki moun yo konsidere kòm pòv nan sistèm nan. Lè w nèg ap fè minimòm 40 000 dola ameriken Ozetazini lan ou se pòv nan sistèm nan. Paske jodi a kisa k pase? On nèg al aprann medsin, w aprann nès, se paske w bezwen fè kòb pou viv byen. E kèlkeswa sa on nèg ap fè, kit li te on lòt travay, depi l ap viv byen de li, desamman de li, li pa dewoute, li pa fè kòripsyon pou l viv de li, ou sipoze respekte sa. Jodi a, jodi a Ozetazini, menm si on nèg t ap bale lakou, ou t ap taye zèb, ou t ap ranmase fatra nan lari, depi revni w pèmèt ou viv nan nivo pa w, yo pa gen pou y ap diskrimine w, pou y ap di w se ti entèl k ap koupe zèb, yo pa gen pou y ap di w. Kèlkeswa moun k ap fè sa, se diskriminasyon l ye. Ou pa gen w ap di a. Ok men Guy, pa bliye, pa bliye Ayisyen, se yon bagay ki nan sistèm nou, Ayisyen pa janm vle aksepte yon moun ki soti nan yon nivo k soti la epi k rive la. Ou fin tande? Èske mwen t ap pale de tout Ayisyen k ap viv nan peyi etranje? Èske m t ap pale de Ayisyen oubyen m t ap pale de moun k ap viv Ozetazini, ki se yon peyi ki genyen milti kominote, donk ki gen plizyè kominote? Mwen t ap pale de sistèm ameriken spesyalman. Chak state, tout moun konnen l, genyen nivo yo. Mwen ka petèt dezole, e m konprann ke mo pòv la pejoratif. Mwen itilize l an kreyòl nan kontèks ameriken. Mwen dezole. Men, si yo t ap fè tradiksyon e si yo t ap fè ekivalan, se mo sa a mwen di a yo t ap di. Si sa frape on moun, li fè on moun fache, mwen ekskize m pou sa. Men, mwen pa t janm, janm trete Ayisyen an patikilye ou dyaspora Ayisyen k ap fè 40 000 dola de pòv. Nou wè videyo a, nou wè sa moun nan ekri, e m ta swete nou pran sa misye ekri yo pou nou kontinye fè konparezon, pou n tande sa misye ekri a ak sa m di a, si se menm bagay. Kòman m ta ka fè trete dyaspora ayisyen de pòv? Tout fanmi m, zanmi m, se Etazini y ap viv. Konbyen fwa m fè elòj dyaspora? Menm nan videyo sa. Nou tande l. M ap defann moun y ap diskrimine paske y ap fè djòb ki vilnerab. Paske y ap fè djòb ki di. Nan menm videyo sa. Poukisa yo pa relate sa? Mwen konprann. Ide a se pou kraze m, ide a se pou destabilize m. Gen anpil moun ki rele m, gen anpil moun ki ban m kouraj, gen anpil moun ki ban m fòs, gen anpil moun tou ki kritike m. Moun ki kritike yo, aprè eksplikasyon sa m fin bay la, e prèv sa ke m pote ban nou, si nou toujou fache, mwen dezole. M te ka itilize yon lòt mo, men malerezman, m pa viv Ozetazini, m pa gen langaj ameriken an. E nou konnen, pa egzanp, si yon moun ap fè ant 18 000 e 79 000, depandaman de state w ap fè a, yo mete w nan lower income. Donk, 40 sitiye l nan mitan kèlkeswa state Ozetazini. Men se pa paske m te vle eksplike de sitiyasyon ayisyen, men m t ap pale de sitiyasyon peyi a de manyè jeneral. M espere nou konprann. Mèsi.